YMM965.com. Voici Sérénade du samedi soir. De 6h à 8h, faites provision de musique, d'informations, de commentaires avec MJ sur Radio Puissance Inter. MJ. 1530 AM et 96.5 FM. Tous les samedis, MJ vous apporte toute la chaleur tropicale à travers Sérénade du samedi soir, le plus choc rendez-vous du week-end. MJ. Le show qui vous permet de vivre le présent, revivre les tubes du passé, découvrir de nouveaux talents et de nouvelles chansons. Sérénade du samedi soir sur Puissance Inter, pi gwo pwogram mizik dyaspora avèk MJ. Ah, exactement, mesdames, messieurs. Nou pral rantre dirèkteman avèk atis lan ki deja sou liy nan la. E n ap di Lucy G, bonsoir, bienvenue sous Sérénade du samedi soir. C'est un plaisir pour nous recevoir, hein. Wi, oditè, oditris emisyon sa ki se emisyon, yon trè bèl emisyon, alò pou m byen di nou, pou m kòmanse, emisyon ki sosyetè, e non pa m se Lucy J. Mwen swete ke nou pral pase yon bon ti moman ansanm. Se sa. Mèsi dèske ou te chwazi m nan emisyon sa. Ebyen, se pou la premyè fwa, wi, la, ou sou radyo peyi a, radyo mond lan, radyo dyaspora, pi gwo radyo nan mond, nan dyaspora, pi gwo radyo ayisyen nan dyaspora. Donk, ou sou Sérénade du samedi soir. E avan nou kòmanse fè ti pale, Lucy, ki bò ou jwenn Lucy G an? Paske le vrai nom, se pa Lucy G. Kesyon se ki kote mwen jwenn non Lucy a? Wi. Non Lucy a, li sòti nan vrè non pa m. Mwen rele Lucia Jean. Alò, Lucia, ou gentan wè kote l sòti, se nan Lucia, Lucia se L, Cia se Lucia, epi Jean, ki vin pèmèt ke mwen vin genyen J devan. Ki se Lucy J. Ok, Lucy J. Se byen. Ebyen, Lucy J, fon ti pale n de début d'artiste ou, e kijan w fè enspire, e de kiyès ou enspire pou jodi an la ke ou rantre nan yon biznis parèy, kote ke se yon biznis ki yon ti jan trè difisil pou medam yo soti. Donk, Lucy J, èske w ap chante depi piti? Èske ou te nan koral? Ban nou ti istwa de pase w pou rive la. Bon, e pifò atis yo toujou di sa, yo gen yon mòd yo di depi yo tou piti, e sa sòti nan san nou paske nou menm, avan ke nou menm nou rann kont ke nou se yon atis, nou genyen l nan san nou kanmenm. Èske w konprann? Mwen, m panse ke depi m tou piti, m ap chante nan zòn mwen, legliz, nan wòl epòk lontan, paske m fè sa, m ap fè sa trè lontan. Sa vle di mwen konn chante nan wòl, m chante legliz, lè m ap chante lakay mwen, epi tout moun ap di, ou chante byen. M panse ke w ap yon vedèt, wi, lè w gran. M di, bon, si kòmsi anpil moun remake l, e m santi kòmsi m renmen mizik tou, m santi mizik chwazi m tou, ban m lanse m. Men pou yon modèl, ou sot di m sa talè an, modèl lan se tèt mwen ankò. Ah bon? Se tèt mwen ankò. Men, m pa di ke m pa gen yon atis ki kòmsi ki enterese m non, men mwen toujou di sa, modèl lan se tèt mwen ankò, se sa fè ke lè m ap chante, moun pa jwenn okenn lòt atis anndan m, se jis mwen menm. Men, ou chante, pa egzanp, prèske tout lang, e ou genyen de pati nan mizik ou yo, ou chante an anglè. Èske, petèt si ou pa t jwenn yon moun ou t ap swiv, yon atis ayisyen ke ou t ap swiv, men èske ou enspire de yon atis ameriken kèlkonk? Toujou di l, m toujou di l ke m renmen anpil atis ameriken, men se sa k ap fè sa ki bon yo, anpil bèl mizik, men se ansyen mizik ke yo ye. Sa vle di, mwen pa gen yon atis kòmsi ki pouse m fè mizik. Ou konprann? E mwen jis gen l anndan m, jan m di w lan, mwen renmen tout atis k ap fè bèl mizik. Ou konprann? K ap byen chante, m panse ke se sa. Men mwen pa vrèman gen yon atis ki yon modèl pou mwen nan ekrimay la, ou konprann? Ok. Donk, ban m di w, èske Lucy G deja soti yon albòm depi ke l ap chante, oubyen èske se single soti? E pale nou de sa. Bon, Lucy poko gen, poko sòti yon albòm. Lucy ap lage ti grenn mizik de tanzantan. Tankou m ta ka di w, m ap eseye tap moun yo, m ap eseye avèk chak ti mizik mwen fè pou m kapab jwenn sa ke mwen menm mwen bezwen nan piblik la. Sa vle di m sanse kapab di w m ap tatone pou m kapab jwenn rezilta ke m ap chache anndan etchemay la. A m santi ke w ap travay jiskaske ke w fè yon mizik ki rive sou moun yo epi w tou soti nèt. Ke w ap travay sou yon, m pa konnen, yon albòm aprezan oubyen yon mizik kèlkonk. E kisa k fè ke petèt si w p ap travay sou yon albòm, kisa k rete w ki fè ke w poko antame yon albòm? Bagay la pa fasil pou atis yo, e toujou gen difikilte, sitou an Ayiti nan moman sa, se yon kaskèt chinwa e pou avanse, menm lè ke ou menm ou ta vle. Ou se konprann? Nou gen anpil mizik nan djakout nou, nou ap travay chak jou, men nou poko ka di ke nou ka lage yon albòm kounya. Men nou konnen ke nou genyen pou nou gen yon albòm. Men aktyèlman la, nou gen yon mizik n ap travay sou li avèk tout videyo, ki se Konfidans. Aprè dènye mizik ke m sot lage a, ki se Mesye Mechan, ke m wè ke anpil, anpil moun apresye, espesyalman animatè pa m nan MG, k ap ede m la avèk bagay yo. Se pa yon bagay ki osi fasil pou jwenn kòmsi moun apresye travay ou e ki vle ede w ladan l, sitou jan w sot di an, nou menm medam yo nou viktim de sa anpil. Ou konprann? Se sa, nou viktim de sa anpil, men panse ke se yon bon travay, e m ap tou pwofite di mèsi. M panse ansanm nou kapab avanse, ou konprann? Ansanm nou kapab avanse. Se sa. Donk, pa rapò a evènman oubyen aktyalite yo an Ayiti, l kapab posib. Se sa, ebyen, ann fè yon ti tande yon ti pa, yon ti mizik kanmenm, mennen m lwen e de Lucy G. Epi n ap retounen nan kèlke segond. Alò, se yon lòt mizik de Lucy. Pi gwo pwogram mizik dyaspora a avèk MJ. Alò, se sa, e n ap retounen avèk Lucie, e mennen m lwen, mennen m lwen, Lucie, e pale nou de mizik sa, e mwen, li gon bèl vibe ladann tou, mennen m lwen, sa w te vle di? Kiyès, kiyès k ap mennen w lwen la a? Bon, jan ke m sot di l la. A mennen w lwen la. Yo toujou, yo toujou, yo toujou ap poze m kesyon, èske se mwen menm, èske se mwen, èske se mwen. Bon, m panse ke anpil moun ta renmen yo mennen yo lwen. Ou konprann? Sa pral depan de ki kote w ap rive avèk nou an. Èske w wè sa m di w la? Ok. Piga yo mennen w lwen epi pou yo lage w nan yon dezè epi w pa ka tounen. Wi, se sa. Sa pral depan ki kote w vle rive avèk nou. Se sa. E se sa. Bon, mwen panse ke tout mizik sa yo deja lage kòm single, petèt lè w ap soti albòm yo, petèt ou te gen dwa konpile tout wi, e pou mete sou albòm yo. Panse ke se te trè bèl mizik ke yo ye. Men, e kijan, se sa, kijan sa ap mache sou TikTok? Paske TikTok se youn nan gwo la e rezo sosyo yo la pou fè mizik moun avanse. Donk, èske w lage kèk mizik sou TikTok k ap fè travay li, moun chante mizik yo, e kijan sa ye? Bon, rezo TikTok la li menm, se tou dènyèman mwen pran l oserye. Ah bon, mwen pa t ko, sa, kou m byen di w, paske m gen dwa voye yon moun ale sou paj mwen, li pa jwenn sa mache jan l ta dwe pou m pa bay tèt mwen manti. Li pa jwenn li mache jan l ta dwe mache avèk mizik mwen yo. Se kounye a m ap eseye antre nan sistèm nan, epi pou m kapab jwenn, kòman m ta ka di sa, direksyon pou m kapab konte avèk mizik mwen yo anndan l. Sa vle di m ap eseye pou nou wè si m pa ta kab avanse paske m panse se yon TikTok la li menm li pèmèt ke moun yo viv mizik yo epi li pèmèt ke ou fè anpil pwomosyon sou li. Sa nou te vini nou te vin wè l yon ti jan ta e sa k fè nou pa t anvayi TikTok la men kounye a m panse ke nou pral fè l yon lòt jan pou sa kapab fèt. Men nou kòmanse gen moun k ap sipòte nou sou TikTok tou. Se sa, se sa. Ou konprann? Se sa. Donk, alò, chak atis gen stil li, e plis konpa ke ou genyen pou jwe, oubyen èske se konpa love, oubyen èske se klasik, pale m de jan sa. Ou di mizik sa mwen sòti oubyen se lòt mizik yo, tandans lòt mizik yo, stil lòt mizik yo? Alò, w ap pale, an jeneral, èske ou gen yon stil, alò, stil pwòp a ou menm, se vre, men nan stil mizikal yo, e ki bò w vle ye? Èske se nan, se kòm, alò, w ap chante sengo, se vre, men èske ou plis vle yon atis tankou ou k ap jwe love, mizik love, oubyen konpa? Talè a, mwen jis vle piblik lan di m kisa pou m fè. Ban m kòmsi, nan tout mizik ke m lage, se sa k fè m sot di konsa ke m ap tatone. Kòmsi nan stil ke m si mwen jwenn piblik lan asepte m nan, bon mwen la. Ah, I got you. Èske w konprann sa m di w la? M wè sa w di a. Sa vle di sa pral depan de, sa pral depan de demand lan. Paske mwen menm, mwen fè tout tip de mizik. Ou konprann? Sa vle di se poutèt sa mwen eseye di w sa. Mwen tou pase sa tou kòm yon mesaj. M panse ke tout moun ki ta wè e tande jan m chante, stil mwen tou, e nou ka kite yon mesaj sou Instagram, TikTok, YouTube, Facebook. Se non atis lan se Lucy J Officiel. Jan m di w lan, mwen ap tatone nan etchenay la. Stil kòmsi nou wè ke mwen kapab fè avèk mizik nan mizik mwen yo, nou ka fè yon chwa de mizik yo pou n di bon, Lucy si w lage konsa nèt, m panse ke w ap kab touche sa w vle touche nan etchenay la. Se sa. Donk, ou gen yon mizik la, trè pwochènman, k ap soti a videyo klip. Alò, m panse ke fanatik yo pral rete alatant de mizik sa a, e osi de videyo a pou wè kijan Lucy J ap vibe sou videyo sa a. Donk, pa kont, èske nou genyen yon peryòd oubyen yon peryòd done kote ke mizik sa ap soti avèk videyo klip sa a? Èske m ka bay yon dat? Wi. Non, mwen pa ka bay yon dat, paske mizik lan nan studio toujou, alò li poko fini. Wi, n ap travay sou li toujou. E answit, sa ke m ka di, se gwoupe n ap gwoupe nou, ou konprann? Pou n kapab wè kijan nou ka reyalize videyo a. M panse ke nan yon lòt emisyon, si ke ou ban m yon ti chans pou m pase, m panse ke m ap fè l. Men pou kounye a, mwen poko ka di anyen sou sa, paske se yon ekip k ap travay pou ke nou reyalize videyo a, lè mizik la fin lage. Se byen. MJ. E nou p ap bay moun yo tout non, n ap kite moun yo ale sou platfòm yo. Mwen panse ke si y ale sou YouTube, ou sot di yo la, donk y ap jwenn YouTube, Facebook, Instagram, y ap jwenn mwen avèk non sa ki se Lucy J Officiel. Ok. E non an ekri, se gen kote li ekri LU pwen C pwen J. Gen kote tou l ap jwenn li ekri tou L pwen, pwen U pwen C pwen J. Officiel. Se sa. Donk, pou n fini, m panse ke se pral dènye kesyon. E pou w reyalize tout sa yo, paske ou te gen yon videyo, alò yon videyo klip ke w te soti deja. Donk, èske li fasil pou w te jwenn sponsò pou travay sa yo te ka reyalize? Se pa yon bagay ki te fasil ni difisil tou. Se kòmsi m ta ka di w, mizik sanse fè apèl avè m, mwen reponn. Se tout sa yo ki fè m santi ke mizik fè apèl ansanm avèk mwen, paske mwen pa t wè yo te twò difisil pou mwen. Aprè mizik lan mwen te fin lage an ki se Mennen m lwen an, gen anpil moun ki te di sa bon Lucie, anpil moun di m pa vle, m pa vle kòmsi pou rete w ap gaspiye atis lan konsa, atis la bon, bon nou vle mete men nan pat lan, se yon ekip toujou, se yon ekip k ap travay rèd rèd toujou. Li pa vle nou ou gaspiye grenn mizik sa, se yon grenn mizik ou ta sipoze fè yon bèl videyo ansanm avèk li, epi sa w tande a tou, nou frape an ekip. Èske w wè sa m di w la? Se sa k fè mwen di ke li pa t fasil, ni difisil tou, paske te gen anpil moun ki te gen volonte pou yo te ka ede m avanse. E jiskaprezan, sa ki bèl lan toujou, se toujou menm bagay la ankò, tout moun ap di m avanse, avanse, pa kanpe. E finalman, m ap jwenn sa ke m ap chache a. Paske gen anpil moun ki di m, HMI la bezwen w, ou manke nou. Nou bezwen w anndan HMI la. Ah, jisteman. Ou konprann? Ou sipoze fè tout sa pou fè pou rive touche piblik la. Bon, ben se sa. Ou konprann? Se sa. An palan de sa, ou genyen 3, 3, 3, 3, 3 gwo bagay lakay ou kote ke HMI la ap tann ou. Premyèman, ou gen yon bèl vwa, e dezyèmman, ou de bèl tay, e twazyèmman, atis la bèl. Donk, 3 bagay sa yo, men, pa de kwa. Donk, 3 bagay sa yo, m pa kache di w, y ap ede w anpil pou rive nan HMI la. Donk, avan ke n fini, avan ke n fini, Lucie, e kisa ke piblik la ap tann de ou e kòm atis? Èske, paske e bagay yo la, yo vrèman e tough, e medam yo yon ti jan, ou konprann, e trè difisil pou yo pase. Donk, kisa ke y ap atann? Kisa pou yo piblik la oubyen moun ki deja fanatik ou yo ap tann de ou menm? Bon, kisa m panse ke y ap tann? M panse ke yo jwenn tout sa yo ta bezwen. Kisa yo menm yo di pou m fè? Yo di paske yo di kantite moun, kantite fan ke m genyen yo, yo pa sifi pou yo pouse m vre. Èske w konprann? Yo bezwen lòt toujou. Kisa y ap atann de mwen? Yo toujou di mizik yo vrèman rive sou yo, e atis lan jan w di an, e rèd rèd. Atis lan rèd rèd, e ke sa m bezwen se pwomosyon. Pwomosyon an, fòk mwen kenbe yon pwomosyon rèd rèd pou ke nou kapab rive sou rès piblik lan. Men mwen, jan ke m di lan, mwen gen anpil, anpil fan kòmsi ki vle pou m fè sa m dwe fè pou m rive sou rès moun sa yo ke ap tann ke m rive sou yo a. Se sa. Se sa. Èske w konprann? Se sa l ye. Donk, se sa. Donk, n ap tann anpil de ou menm, Lucie. Donk, nou pral pase Ou Mechan an tout entegralite l aprè ke nou fin pale la a, e aprè pou emisyon an kapab avanse. Donk, Lucie, se te yon plezi pou nou te resevwa w sou Sérénade du samedi soir. On émission d'ambiance, d'animation et d'anti-stress tou, paske nan moman sa, tout kote gen stress yo, donk nou la pou nou ede moun yo avèk stress. Donk, avan n lage w, n ap di w siksè e kontini nan travay ou, pa kite okenn moun, okenn, okenn moun dekouraje w nan sa w ap fè a la, paske si w te aple pou yon atis, ebyen l gen dwa pran tan, men w ap yon atis, yon gran atis nan mond mizikal la. Donk nou di w kenbe la e pa lage, e gade sa w ap fè, kontwole sa w ap fè, epi met tèt ou nan direksyon ke ou vle rive a. Se te yon plezi pou nou te resevwa w sou Radio Puissance Inter aswè a. Mèsi bokou, mèsi avèk tout moun ki te prete m ti tan yo. Mèsi tou avèk ou menm MJ. Bon travay, bon bagay, kenbe la pa lage. M panse ke n ap retounen yon pwochèn fwa ankò. E pou lòt bèl mizik sa k ap vini an, ki se Konfidans lan. Bòn sware tout moun. Mèsi bokou. Nou espere resevwa w nan emisyon sa pou lè e mizik sa ap soti avèk tout videyo klip li. Bòn sware, bon wikèn. Dakò. Mèsi bokou. Bye. Bye.